Kote Ayisyen natif natal yo? Jodi an Chèf Èv ap prepare yon bon diri kole, men se diri kanal la. Tout sa k ladann yo se bon bagay. Mwen gentan fri mori, mwen fri tritri, tout se bagay ki soti Ayiti. Epi mwen mete yon bon epis kreyòl ladann, m mete zonyon, tomat, pwavon, sa w tande a, pwa m gentan gen bon gou pandan w wè l ap byen vire nan kokoye a la. Epi m pral nèk ajoute dlo pwa, mete ti engredyan m ladann pou bay diri a gou ke m ap chèche a, epi sa w tande a manje m pral pare. Konbyen nan nou ki abitye kwit diri kanal la deja? Kèlkeswa kote w ye, m ankouraje w achte diri kanal la pou w kapab konsome diri kanal la. Li vrèman enteresan, li vrèman gou e l trè lejè. Depi w konn fè manje, w ap renmen l. Men diri an, li pa lèd ke sa, se yon bèl ti diri, ti grenn li tou fen, epi l trè trè lejè. Oh mon Dieu, gadon diri kanal! Men diri kanal la cheri! Ou pa ka ayisyen pou w pa vle manje diri kanal la. Kèlkeswa kote w ye degaje w pou w sipòte diri kanal la. Diri kanal la se kanal pa nou li ye oh mon Dieu. Wa gou pa w chèf Èv wi men ni papa. M pa bezwen sòs pou m manje diri kanal la hehe.